Hey, Madan Nabòt! M pral Pòtoprens, tande! Bagay la sou kont ou! Nou fè anpil, anpil wout, wi! Anvan pou nou rive la, e pa de wout non nou fè. M gentan wè tout bagay. M ta pral sòti. Men yo gentan di m gen de sèvitè k ap vin kote m. Sa vle di ou gentan wè nou menm k ap vin la? Nou wè vre. O non Bondye Papa nou ki nan syèl la, jodi a nou gen de sèvitè ki vin devan nou ki vin chèche yon ti pen kotidyen. Alò nou menm, nou pa ka di n ap bay san ou menm, paske se ou menm ki mèt. Alò, yo vin kote nou, ke n ap fè limyè a pou yo, epi sa k genyen an, wa va di yo. E, mesye, depi nou wè lwa a moute mwen, rann mwen sèvis, tande. Pran sa yo depoze yo pou mwen. Wi. Depi l monte ou, kote l ap sòti? E, sou ki bitasyon nou sòti? Nou sot anba wòch bato. Anba wòch bato. Nou se sòti Lèzanglè. Wi. Mouche Ozanglè, madan Ozanglè, nou gen pitit ou ki kite kay li ki vin kote nou jodi a, vin chache yon ti pen kotidyen. Wòch bato m nou m soti wi. Ou pa vè kounye a, ou konnen wa va chache pou yo, wa va ouvè pou yo. Paske san nou menm pa gen anyen k ka fèt. Granmoun pa mache pou granmesi. Wi. Granmoun mache pou tout bon. Mwen menm m vin la se pou afè m ki pa bon. Timoun kriye, se grangou yo grangou. Granmoun kriye, se pou ka, se pou nesesite. Pa gen pwoblèm. Mouche Wòch a bato, madan Wòch a bato. Nou gen yon pitit gason ki kite zòn ni, ki bat solèy mòn pou vin chache yon pen kotidyen. Ah, peripesi! Mache avèk li, kolabore avèk li. Sa ke pou vin chache a, pou l jwenn li. Ke mwen m pa konnen l. Men talè, moun ki konnen sa l vin chache a pral pale avè l. Pa gen pwoblèm. Al chèche mennen ban mwen. Al chache mennen ban mwen. Se pa timoun o ki rete Al chache mennen ban mwen. Pran l non. Pran, pran l non. Ẹ te di m bay. Lage non. Lage la. Ou pran nan kouran. Woy! Yo nan kouran. Vide, vide, vide non. Papa mi. Moun ki nan dòmi reveye. Nou pa t ap dòmi non. Woy! Fè yon bwa kòk. Mesye dam lasosyete kòman nou ye? Woy! Gran gason. Kòman nou ye? Anben nou la wi. Nou la wi. Ooh Jezi m soti lwen. Woy! Kiyès ki rele m isit? E li menm wi ki rele w isi. Pale non. Woy, e li menm. E wè nou vin la, nou vin chache de pen kotidyen. Afè nou pa bon, nou vin la, nou vin de. Ou pa bezwen pale. Wi. Sou sa w vin, w ap jwenn tout afè w. Ok. Ay. Woy! Ouch. Ay. Ami. M pa vin pèdi tan isit. Ah, di nou tou, di nou. Se bonbon, bonbon. Wi, nou bezwen ale. Bonbon m travay. M p ap dòmi. Non, m pa vin dòmi isit. Oh, oh, m wè gen de jèn gason ki de zanmi ansanm. Se de zanmi nou ye, mesye? Wi, de zanmi nou ye. Nou depi ti kat kat nou ansanm. M wè sa. Enhen, enhen. Pase sou sa. Ok. Nou sòti pou n vin chèche lavi miyò. Lavi miyò, egzakteman. Bèw! Ah! Se, sa pa di tan. E, nou wè nou vini pou afè pa bon, lakay ki pa bon. Lakay pa bon. E nou vin chache pen kotidyen nan. Pen kotidyen. Sa vle di ke nou bezwen lajan, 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 lajan. E, bon ba ou. Sa e jwèt timoun. Jwèt timoun. E, mesye leve. Kenbe sa pou mwen. Ok. Kenbe sa. Non, e pou nou de. Ou mèt fè kòmsi w sèl la pou nou. Ou mèt pran. Ah, ok. Pa fè bouchèt anba. Ti mesye, m pa vin pèdi tan mwen menm. Wi. Ou mèt chita. E se moun ki vin travay, ki pa konn travay, ki nan rans. Wi. Men se travay m vin travay. Yo pale m de ou. E ou wè m la? E li gangan Obe a? Ah, se mwen Obe. E li wi. Se mwen gangan Obe. Yo pale m de ou anpil wi. Ok. Depi lè m te timoun, wi, m ap tande pale de ou konsa. Depi m timoun, m konnen gangan Obe, li menm, l ap travay. E li jwenn anpil kritik. E pa li Obe a, e pa l ap pale de gangan Obe ankò. E l al achte m pou m sèvi avè l. Non. Pou m sèvi avè l. E mwen menm m vini m pa fè l wont. L achte m pou lajan. Anmwey! Se konsa li fonksyone. Antoulèka, si w gon mal w ap fè, m gen madanm, m gen pitit, e misye pou fè mal. Non, nou pa vin pou fè mal. Nou menm nou la pou n fè byen avèk pitit Bondye. Ok. E, ou wè sa k nan men w lan? Wi. M ap voye w fè yon rekòmandasyon yon kote. Wi. Bon ba w! E lè w rive nan kay Gran Bra, ou prale. Wi. Sou non dyab la. Ok. W ap limen l. Wi. Epi w ap jwenn yon nèg k ap pale avè w. Wi. Pa kouri. Non. Kijan w ka vle? Èske kijan nou vle rive sou nou? Nou pa vle wè l oubyen bri a nou bezwen tande? Nou ka parèt jan m vle, m ka parèt ak koulèv. Non, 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 non. Koulèv la kite l pou manman w a papa w. E vwa, vwa m bezwen tande. Vwa ou men si w ka parèt an moun, ou parèt an moun. Vwa m vle, vwa. M ap bay vwa. Afè bay vin tounen koulèv e pou manman w a papa w. Ay nou pa nan bèt sa yo. Ah bon, mwen m pa gen manman, m pa gen papa. Ah men sa m di w. Nou pral nan gran bra. Rive w rive, w ap jwenn yon gwo pyebwa. E n ap limen limyè a. Epi n ap di sa nou gen bezwen an. Alèz. Epi, w ap tande yon towo k ap pale avè w. Wi. Si w tande l ap pale piti, ou vle l pale pi fò, li leve balèn nan pi wo. Ok. Toutotan li menm pi wo, l ap pale pi wo pou ou. Dakò. Epi, aprè, rekonpans la, w a vini. M pa fè pri avè nou. Ok. Epi ale, pa di orevwa. Ok. Pa vire je dèyè. Ok. Ou tande? Wi, m tande wi. Nou mèt ale. Ok. Pa vire je dèyè. Pa di orevwa. Pa di orevwa. Epi, m pa fè pri avèk nou. Sa k genyen an? Wi, wi, wi. Aprè dans. Eh wi. Tanbou. Non, tanbou a pa blou. Tanbou a pa blou, gras a Dye. Ebyen, ok. Eh, bon, bon, eh, eskize, wi. N ap prete ti alimèt sa pou lè nou rive. Nou pa gen pwoblèm. An antoulèka, kòm ou te di, pa nou di orevwa. Men alo vouzan. Pa gen pwoblèm. Tann mwen non. Bon, avèk sa yo, yo pral travay la. E m pa fè pri avè yo. E yo rive pi devan. Dyab la pran youn ladan yo. Sa k pi anpilan, sa k gen vyann nan tou. Sa k ka tounen bèf la. Dyab la pran l. Enben, fò m bese liv m ale wi. Oh, e pa nèg yo gentan ale? Ooh, pa konn sa yo gen bezwen. Ah, Ale, ale non. Sa pa nou ka nou poko rive toujou? A bon, a bon radote konsa. Bese m, bese m ba yo mache pi vit. A pa, a pa, a pa, vwa. Wi, depi m rive la m wè vyann sa apre lòt ay manman, ay pitit la. Ay nan pitit la nou prale? Ay nan pitit la nou prale. Lage pitit la. Ah, rapidman, pa tèm. Limen kò la. Limen kò la. Al, al, al mete l anba mouda l. Foure bal la nan yon bagay, kounya la w ap kole balèn li ye. Yon ti bouji. Ou wè, ougan te di depi nou limen l anba mouda l, n ap tande. N ap tann. E pa n pa tande anyen. Nan nan sa o! Kiyès ki rele Misiden? Woy! Men radòt! Si w bezwen gade nouvo epizòd Malpougra yo,. Ebyen, ou pral sou paj Kreyòl Magazine nan. Like paj la wi, epi pa bliye abòne nou sou YouTube. Wi, sou YouTube. Eh, radòtè. Twoup la rele De Kabès Bèw. Epi sit la bay li. An sit la se www.kreyolemagazine.com. Poukisa w ban m kalòt la? Radòtè, ou pèdi pou diksyon, yo pa di plen kòm, yo di pwen kòm. Ah, se vre, se vre, se vre, se vre. Alò, Kreyòl Magazine. Enben, mezanmi pa neglije al gade nou tande. Ala radòt dèdòt radòtè.